mwen menm kòmandan Ti Chèlbè. Pou peyi a rive nan eta sa nan menm la a, an m pran 7 koup, yon sèl koup m rete pou m pran uityèm koup la m pa ka pran l. An yon kesyon Izo, Vilaj de Dye. Pou jan m konnen nèg sa yo ka travay, sa pral. Alo. Wi, se kòmandan Ti Chèlbè. Kòmandan Ti Selòm. Jodi a 10 è di swa. Misyon an se Vilaj de Dye li ye. Wi. 8 zòm, 8 plak, lè grate sou lè kote, arebò pa pwoche, si w ap bay bay nan kò w. Sa n jwenn rache pote ban mwen. Pote boul grenn Izo ban mwen. Oh! Wi! M fini! Deja m pran 8 zam, 457 bal, 3 jile pa bal. Epi tout sa k mouri, mete yo nan sak. A vous autres chefs. Isi, kòmandan Ti Chèlbè. Oh, sa k pase mesye? Oh, kòmandan. Kòmandan, si ou ka rele m pou ban m misyon pou Vilaj de Dye, mwen m pote ti inifòm nan ba ou kòmandan, mwen m pote l ba ou, mwen m poko ka mouri. Sa n fè la mesye? M poko ka al Vilaj de Dye, m poko ka mouri kòmandan. Kòmandan, mwen menm, Gran gran papa m. Gran papa m ap manje manyòk toujou andeyò. Gran gran papa m ap manje manyòk toujou andeyò. Mwen menm kounye a m poko menm gen laj pou m rive menm on ka nan laj gran papa m, m poko ka mouri. Mwen mennen l bay ba w. Mesye n ap kraze lapolis la mesye. Si w ka di m m al Vilaj de Dye, mwen m remèt. Mesye sa m pral fè avèk uityèm koup la? W ap demisyone tou? Ban m di w bòl. Jan peyi sa ye la moun ap mouri chèf ap mouri anndan vilaj de Dye ou rele n pou n al fè yon misyon pou ou zanmi men pòs zam ou zanmi men inifòm ou zanmi mwen menm m anndan vilaj pou n al si izo wè m zanmi mèsi anpil. Kòmandan. M renmen w anpil zanmi mèsi anpil. Mèsi anpil tande kòmandan. Kòmandan si e pou misyon vilaj de Dye mwen m pa ladan. Mèsi anpil. Si e pou misyon vilaj de Dye m pa ladan. Mèsi. Se ou. Sa nèg yo fè la? Sa nèg yo fè la? Ou menm tou sòt.